Fèmen telefòn ou an. Mwen, mari m toujou ap fè m sipriz, cheri. Mari m toujou ap fè m sipriz. Fè l on ti sipriz, bo l sou fòtin. Oh, oh, men vakabon pouse m. Oh, vakabon m pral rele mari m pou l goumen avè w. Men vakabon pouse m, wi. Vakabon swe. Wi, drama girl, drama girl di ki kaka misye ap fè la. Kalèb ou depanse kòb ou a anven wi baby. Mari m toujou ap fè m sipriz, se sa Drama Girl di. Li di mari Mendel toujou ap fè l sipriz. Li swe, mwen pap danse, li masisi 100%. Pam nan masisi 100% cheri. Pam nan masisi 100%, 3900 moun. Pam nan masisi 100%. Ou pa gen mari non baby. Fò chèche yon lòt malere Ayiti ou fè vin isi wi. M ap ba w foto pou poste mwen cheri pou di m bezwen mari. Wi. Tè w ap ka fè yo antre rapid. Sitou menm ou gen koneksyon Suriname nan. Pa gen pwoblèm sa cheri. Wi. Mezanmi Kaloulou bezwen yon lòt nèg. Paske nèg sa pitit. Sa k pi dwòl la pitit. E li k ap pèdi. M p ap di sa. Oh, li k ap pèdi pitit. Bon. E ou k ap travay. Wi. E Bondye fè m pa t gentan kouri ale nan. Marye? Hum. E gwo zen wi. Sezi wi bagay sa. Hum. Misye pa fyè paske l masisi, li ka blòdè l ap konyen masisi, li pa bezwen fyè pou sa. 4000 moun wi Kaloulou. Sa w di m la manman? Mezanmi, konsa vakabon fè w wont devan moun? Hum. Ou sezi wi. Ou sezi wi sèm. Cheve yo siwo, koulè a byen chita. Vakabon gon bèl madanm. Vakabon gon bèl madanm. Ou chèche yon lòt Ayiti sèm. Anben mesye Ayiti yo ekri Kaloulou. Non, pwoblèm ki gen an, non, m pa nan Ayiti. M konn kisa m ap fè. M pa nan ankò. M nan sezi. M wè l swe, li rann dlo. Li tèlman swe. Vakabon tèlman bay dlo cheri. E la montre mwen vakabon se dlo l ap bay. Vakabon bay dlo, l bay dlo, l bay dlo.